L ap bay zam ba l. Bagay sa pa bon nan peyi a menn. Yon nèg ou ret ak yon fi, ou pa ka ret avè l, li ap ba w pwoblèm, se swa ou kite l baz. Men ou pa gen dwa pran zam ou menn pou vize l menn. Ou wè si m te vin la baz, m te jwenn mò misye atè a baz. M t ap kraze mò a ankò aprè misye fin tiye tèt li a baz. Sa fè m mal menn. O final m pa konn anyen nan sa k pase a. Depi a 5 è di maten yo rele m nan telefòn baz, yo pa ka jwenn mwen, yo voye yon mesaje vin kote m Pòtoprens menn. M desann la. Sa se premye pitit mwen menn, se li se fiyèl mwen li ye baz. Sa fè m mal menn. Dèske m wè misye se yon idyo li ye menn. Misye tiye fi a epi l tire tèt li menn. Epi sa k nève m nan menn, yo di m lapolis vin la vin fè yon konsta baz. Li fè yon kòb ki te anndan baz, yo ranmase l yo ale avè l menn. Kòman sa menn? Nèg yo èske e vòlè yo ye menn? Èske e vòlè yo ye? Nou menm nou pral antere l mezanmi. Nou pral antere l. Se pou komisè gouvènman pran men l menn. Nèg ki te vin fè konsta anndan la baz. Pou nèg yo bay kòb la menn. Nèg yo pran kòb la. Bon nou menm e vòlè nou pral vòlè pou nou antere l. Nou deja pèdi deja menn. Idyo a touye dam nan menn. Sa fè m mal brother. Nève menn. Nou vin la men nou vin fè yon konsta baz, san paran moun nan pako parèt, nou leve l nou kouri n al avè l, e tandiske se avè l li konn ye nan komisarya a, sa se yon konplo l ye men, sa se yon konplo l ye, nou vin ame gang nan epi kounye a gang nan fè yon zak, nou kouri nou vin retire tras nou men. Polisye l ye? Misye nan komisarya a baz, avè nèg yo toutan men, misye se yon polisye l ye men, misye avè nèg yo men. Ou konprann men. Se sa menm, mesye m ta byen kontan kote m devan laprès la baz. Kòm m konnen ti koze ak TT baz. Vòlè menn. Ou konprann men. Sa fè mal wi baz. E si m te jwenn mò misye la baz, m t ap gentan boule l, m t ap rale. Y ap legalize m pa moun fou non non komisarya. Yon pann baz ki fè m pa t gentan boule misye la baz. Sa fè mal menn. Dèyè 11 m fèt baz. Li ban m 2 zan anplis. Ou vin nou tire fi a men nou tire tèt ou. Ou pa ka rete a moun nan baz. Ba l vag pou bon ri l baz. Ou pa gen dwa pou pran l pou tire l men. Sa nève m menm. Paran moun nan, ou vini ou leve l, epi kòb ki anndan nou pran l ankò. Kòman nou pran l ankò a? Kòman nou pran l ankò a? E si m pa t pran pou mòg, si m pa t pran pou mòg, kote w al avè l? Kote w al avè l? Lè w di ou pran l, ou pran l ou leve l. Si m pa t pran pou mòg, hein? Bon vòlè a touye fi a menm, vòlè a touye tèt li. Kiyès ki pral pran responsablite? Kiyès ki pral pran responsablite fanmi an menm? Ki moun ki pral antere l? Ki moun ki pral antere l menm? Alò ti demwazèl sa pral pran l pou l antere l pou yo? Men se k ap responsablite a menm. Sa fè mal menm. Se sa yo rele Vania Juliette menm. Vè kilè yo di w aksyon an pase? Baz, e m aprann e maten an, mwen gen yon lòt bòfrè mwen ki vin pote mesaj la ban mwen, li di m, e yo di l bon bò minwi aksyon an pase menn, men misye t ap chache rele m pou m te rantre la depi byen bonè, men motosiklèt te nan men m baz, li an pàn sou wout, m pa ka rantre la, tout kòve m fè, tout moun te kite dèyè yo gentan rive la anvan m baz. Ou konprann menn? Moun sa yo, yo konn abitye nan kont, yo konn abitye nan. Bon sa ka rive, yo jere pwoblèm yo antre yo. Misye son nèg, lè fi a gen bagay li k sòti laba, li fè fi a abiye tout fanmi l. Jis pou l ka jere may li, pou l ka jere tèt li baz. Kòman l rele? Kòman misye rele? Bon, finalman m pa konn bon non misye men non vwayou m konnen an se non Manno menm. Emmanuel Lima, Emmanuel Lima. Lima Emmanuel. Emmanuel kòman? Emmanuel Lima. Baz. Se son asasen misye ye menm. Ou wè l dakò tiye tèt li, l tiye dam nan menm. Konprann?